O, zanmi m, ou jwenn fo kreyatè pa w la, se konsa l ye zanmi m. Depi w tonbe sou mwen, m te di w m ap ede w, kanmenm, ou pa ka pa jwenn li frè m. Ou menm zanmi m, ki poko gen fo kreyatè sou kont ou an, pa pase san w pa gad videyo sa a. Gade, like videyo a, pataje l. Like li, pataje l, e abòne. Nenpòt lè ke m lage yon videyo, ou pa ka pa jwenn li. E sa n a di a nou pa nan foulay nou menm. Ou menm zanmi m k ap gad videyo sa a ki ta vle rekipere fon kreyatè pa w la, ou te mèt gen 10 000 abòne, ou te mèt gen 100 000 views, 200 K pit views, ou pa ka fè lajan sou TikTok san ke ou pa gen fon kreyatè la zanmi m. Kisa w pral fè? Si w ta vle di m mèsi, menm jan avèk moun sa k di m mèsi a, m pral montre w sa w pral fè zanmi. Si w potko abòne, abòne, si w potko like, like videyo yo e pataje l bay 15 moun. Pou lòt moun kapab jwenn li tou, lè fini w ap ekri nan kòmantè a, ede m silvouplè. Depi m wè w fè l zanmi m, m ap pran san m pou m ede w jwenn fon kreyatè w la zanmi m. Ou mèt kwè nan mwen, m ap ede w. Aprè sa, ou pral felisite menm jan w wè moun sa a di mèsi wi, ou pral felisite m konsa lè m fin ede w la zanmi. Ou mèt kwè m, m pa nan foulay, tout sa m di yo se verite. Swiv mwen e m ap ede w jan ke ou vle a jis pou kapab jwenn fon kreyatè pa w la zanmi m ok. Rete dòmi sou TikTok ankò zanmi m pa gen sa ankò, pibliye videyo dans le vide pa gen sa ankò zanmi m. Gade, se vin la, pa pase sou videyo a san w pa gade l, pataje videyo a epi ekri m nan kòmantè a, di ede m silvouplè. Di a m pa ka pa, m ap pran san m, m ap fè tout posiblite ki gen jis pou m kapab ede w jwenn fon kreyatè pa w la. Epi one love, n ap jwenn ankò nan lòt videyo. Mèsi bokou.